Hello, how are you? My name is Daniel Aneus and I'm your teacher today. Mwen se Daniel Aneus e mwen se pwofesè ki pral aprann nou diferans ki egziste antre since for ago. I have the question from one of our friends of the channel. Mwen gen kesyon sa de youn nan zanmi nou yo ki sou chanèl la. Ebyen, li te poze m kesyon sa a, men m pa vle w konprann ke m ap vin bwouye tèt ou avèk yon ansanm de bagay gramè. Men sèl sa m ka garanti w, ou pral aprann li trè senp, trè fasil. E w ap wè se de bagay ke w te konn aprann deja nan lekòl klasik. E m konnen la, w ap imajine, si w te gen yon pwofesè tankou mwen menm nan lekòl klasik, e si ta gen yon 200, 300 pwofesè tankou m nan lekòl klasik, alò tout tan sa ke nou te gaspiye a, nou t ap rekipere anpil bagay, nou t ap aprann anpil bagay. Byenke m konnen gen anpil jèn ki ap pran fòmasyon aktyèlman, k ap chanje de metòd, k ap kite metòd akayik lan pou yo kapab vin nan metòd modèn nan pou fè ansèyman an vin pi fasil, vin pi bèl. Let's get started. So, the use of since for ago in English. Nou pral pale de itilizasyon de since for ago in English. Alright, let's get started with since and for. Since for in French mean depuis. Ni since ni for yo tradui an franse pa depuis. For example, mwen te vizite isi a depi 1995. Donk, ou di depuis. Ebyen, m ap travay isi a depi 16 an. Ou di depuis. Men an anglè yo diferan. In English, there is a reason to use since and there is a reason to use for. Let's see, let's start with since. Ann nou kòmanse avèk since. Paske m sot di nou gen yon rezon an anglè pou itilize since e gen yon rezon pou itilize for. Since is used for beginning of an action. Ou itilize since pou pale de yon debi yon aksyon. Lè aksyon te kòmanse. Ok? Donk, mwen te pale avè l depi lendi. Ou wè, depi lendi. Depi lè aksyon te fèt la. Depi lendi. Donk, se beginning. Debi. Kòmansman yon bagay. And you use since with present perfect or perfect tenses. Present perfect or present perfect continuous. Donk, ou itilize since la pou debi e ou itilize l avèk tan present perfect ke nou te ka konsidere kòm pase konpoze, oubyen present perfect continuous. Ok? And since is also followed by a precise time or date. Mwen di ke since la li swiv oubyen ou itilize since la apre yon dat ki presiz oubyen yon tan ki presi. Se konsa ou itilize since la. For example, you can say since 1995, since last year, since yesterday, since I met her, since his birthday. Wè tout jan nou ka di since? Ou di since la pou yon tan presi oubyen yon dat presiz. Pa egzanp, ou di depi 1995, depi yè, depi lè m te rankontre l la, depi anivèsè li, ok? Ou itilize since la pou pale de yon moman presi oubyen yon dat presiz. Now, let's see for. You use for for duration. Ou itilize for pou dire, kantite, nonb de tan, the quantity of time of an action. De kantite de tan yon aksyon li menm li fè. Ou itilize for for duration, pou dire. Pa egzanp, mwen te pale avè l depi 4 è. Sa vle di m te fè 4 è de tan ap pale avè l. Ok, ou dimwens pandan 4 è. So you say for, and you use for in perfect tenses. E ou itilize for nan tan konpoze yo. Pa egzanp, present perfect, ke nou ka konsidere kòm pase konpoze, a present perfect continuous, etc. Ou itilize for pou dire. For example, you can say, for 2 years, for 5 years, ou ka di diran oubyen pandan oubyen depi 5 an, depi 2 an. Ou ka di tou, for 3 hours, ok? Depi 3 zè. You can say also for ages, for a long time. Tout sa yo se pou pale de for, dire, nonb de tan, yon nonb de tan, yon kantite de tan ki pase nan yon aksyon. You use for. What about ago? You use ago in past simple. Yo itilize ago li menm nan past simple. Sa vle di tan pase senp. Yo souvan itilize ago tou at the end of a sentence. yo souvan itilize l nan fen yon fraz. Men sa pa vle di se nan fen yon fraz ke w ap toujou jwenn li. Ou ka jwenn li nan lòt fason. Men ou souvan jwenn li alafen yon fraz e nan past simple sentence. Nan yon fraz ki o past simple. Dakò? Ago means before now. Sometimes you say there is or about. Ago siyifi avan kounye a, oubyen m te ka di il y a. Pa egzanp, si m ap di, sa genyen 5 an depi mwen te ale Senmak. Sa genyen 2 zan depi mwen te vizite l. Il y a 2 ans de cela. Ok? Il y a 3 ans de cela. W ap pale de yon bagay ki te pase. Oubyen ou di environ 5 ans de cela. Mwen te ale Pòtoprens il y a 2 ans de cela. Ou itilize ago. Èske n la? Diferans lan se ke since and for use with perfect tenses. Ou itilize since avèk for pou tan konpoze yo. Li siyifi depi, since pou debi, for pou dire. Ago ou itilize li nan past simple, tan senp, pase senp. Ou itilize l souvan alafen de yon fraz, men n ka itilize nenpòt ki kote. Li vle di anviwon, il y a, oubyen avan kounye a. I think you understand. Si w konprann, fè m konnen nan kòmantè a. Let's apply that. An nou aplike sa. Application. You're gonna use since, for, or ago in this exercise. Ou pral itilize since oubyen for oubyen ago nan egzèsis sa pou kapab konplete li. Let me give you a sample. Ban m ba nou yon echantiyon. We have been working, espas, 8 o'clock this morning. We have been working 8 o'clock this morning. Sa vle di, ou pral gen posiblite pou di, We have been working for 8 o'clock this morning, or we have been working since 8 o'clock this morning, or we have been working ago 8 o'clock this morning. Men kisa pou w fè? Analyze it. An nou analize l dabò. Ki tan m genyen? Mwen genyen present perfect progressive or present perfect continuous. Nou genyen present perfect continuous ki se tan la. Lè m gen tan perfect yo, gen posiblite swa since oubyen for. Ok. Sa vle di ago gentan ale sou kote. Kounye a, ann al wè si se debi oubyen si se dire. Paske since pou debi, for pou dire. Fraz sa sinifi, nou ap travay. Si moun nan di nou ap travay, li itilize present perfect continuous. Sa vle di li gen dèzè depi l ap travay oubyen minit depi l ap travay, e pandan l ap pale a li still ap travay. Ebyen li di nou ap travay depi 8 è maten an. Ok? N ap travay depi 8 è maten an. Èske li gen yon dire oubyen depi lè l te kòmanse a 8 è a? Kisa w wè? N ap travay isi a depi 8 è nan maten. Èske se yon dire oubyen yon debi? It's the beginning. You say since. Ok? N ap travay depi 8 è nan maten. Ok? Depi 8 è nan maten ke n ap travay. Ok? Fraz sa a kounye a sinifi n ap travay depi 8 è nan maten. Sa vle di depi 8 è nou te kòmanse travay. E nou still ap travay. Nou kòmanse travay depi 8 è. Let's see the second sentence. Now, let's go. I learned to drive 15 years. Kisa w ap mete la? I learned to drive 15 years. Mwen te aprann kondi sa genyen 15 an de sela. Ki tan m genyen dabò? Say that in the comment. M ap tann nou nan kòmantè, paske se egzèsis pa nou ke l ye. M ap jis kotche nou. Ann ale. Ki tan? Mwen genyen simple past. Learned. Paske pou m gen tan konpoze yo, fòk mwen gen oksilyè a vwa plis patisip pase vèb la. Men la, m genyen, m pa gen oksilyè a vwa plis vèb la. Mwen genyen simple past. Ann ale. Kisa n ap di? Ok, I learned to drive 15 years. You smart. It's ago. La, m pa gen tan perfect, m pa ka mete ni since ni for. M ap mete ago. Great job. Ok, ago. I learned to drive 15 years ago. Mwen te aprann kondi, sa gen 15 an. Il y a 15 ans. Anviwon 15 an. Sa gen anviwon 15 an. Ok. Number 3. They have played football hours with Tom. Ok, yo te jwe foutbòl depi dèzè avèk Tom. Kisa m ap mete la? Tell me in the comment. Ekri sa nan kòmantè paske se egzèsis pa w. Si l pa bon nan fen videyo a, w ap wè egzakteman tout sa ke w fè pa bon yo. Epi w ap reflechi, poze kesyon nan kòmantè. Ann ale. They have played football, you say, since 4 hours ago. What is the correct? Kisa ki kòrèk? Reading for you. You finished to write it. Ou fin ekri l. Alright, good. The answer is, let me read the sentence first. They have played football hours. Hours, yo t ap jwe foutbòl pandan dèzè. Ok? Yo te jwe foutbòl pandan dèzè. Donk, hours se yon dire pandan dèzè. Si m di pandan dèzè, donk li ka 5 è, li ka 6 è, li ka 7 è de tan ke yo te pran. Ok? Ebyen, lè m ap pale de dire, mwen di 4. 4. We have to say 4 hours pandan oubyen depi dèzè avèk Tom. Ok? Good. You understand. Paske mwen genyen perfect tense, mwen genyen present perfect, have played, swa l since oubyen for, men mwen remake se dire ki la, mwen mete for. Let's go. Number 4. Mark has been teaching English 2010. 2010. Mark t ap anseye anglè, oubyen ap anseye anglè depi 2010. Ok, Mark still ap anseye anglè. Since for ago. Tell me in the comment below. Di m nan kòmantè a, selon sa nou sot aprann toutalè a, kisa ki kòrèk. Let's see now. Tom has been teaching English. Now we have present perfect continuous. Ebyen, si m gen present perfect continuous, ago p ap la, se since, swa since for. Ok, let's see. Men kounye a yo di m depi 2010. Èske m ka di li gen 2010 ane depi l ap anseye anglè? Non. Li pa posib. Ebyen, si m pa ka di 2010 ane, nou wè la a, se yon debi. Ok? We say since. Since 2010. Number 5. 3 years he visited the Pope. 3 years he visited the Pope. M p ap di anyen sou sa. Since for ago. Idantifye tan dabò pou konnen èske l ap since oubyen for. Kontwole debi ak dire. Si l nan since for. Si l pa nan since for, ebyen lè sa a ou pral egzamine èske gen ki tan k pou genyen pou l ago. What do you say? What do you think? Let me know in the comment below. Fè m konnen nan kòmantè a kounye a. Ann ale, n ap aprann ansanm. Trè fasil. It's not difficult. Let's go. The correct. Firstly, let's identify the tense. Ann nou idantifye tan. 3 years he visited the Pope. Ok, visited is preterite of the verb to visit. Visited se preterit vèb to visit. Ebyen la, yo itilize l la kòm tan past simple. Ebyen, kisa m ap itilize la? Si m gen past simple, m p ap ka al nan since, m p ap ka al nan for. M ap nan ago. Good, ago. So, we say 3 years ago. Anpil moun ki konn panse se alafen sèlman ago ka plase. Non, li ka plase devan, sa pral depann jan fraz la ye. Ok, li ka plase nan mitan, sa pral depann de jan fraz la konstwi. We say, 3 years ago, ok, 3 ans de cela, il y a 3 ans, environ 3 ans, misye te vizite pap la. Ok? 3 years ago, he visited the Pope. You say that. Number 6, it was been a long time I met her. It has been a long time I met her. Ok, it's your turn. Ann ale, se kou pa w. Idantifye ki tan ke m genyen. Chache dire ak debi, si tan an konvenab avèk dire ak debi. Ok, let's examine it. Ann nou egzamine l. We say, it has been a long time. It has been is present perfect. Present perfect. Men si m nan present perfect, m nan since oubyen for. Ok? Sa gen lontan ke mwen te rankontre manmzèl. It has been a long time I met her. Si m gen perfect tense, swa l since oubyen for. Men èske m ka di depi mwen te rankontre l la, gen yon nonb de tan. Non, pa gen yon nonb de tan, sa se yon debi. Lè mwen te rankontre l. W ap pale de lè w te rankontre l. Donk, se debi a. It has been a long time since I met her. Wè, sa gen lontan depi m te rankontre ak manmzèl. It has been a long time since I met her. Good. Before the last, number 7, James has been sleeping yesterday. Ok? James has been sleeping. Sa vle di, James t ap dòmi, si l ap dòmi. Bon, m p ap bay pou l. Ann ale. Come on. Let's go. Examine the tenses or the tense to see if it is since or for. And then I'll go. Egzamine l pou wè èske l ap since, for, oubyen se l ap depi, oubyen anviwon, oubyen il y a. Before now. Comment, m ap tann kòmantè nou pou nou fini, pou m kapab egzamine avèk nou pou m wè si se sa, èske w byen konprann koub nan. Let's go. I think you're done. Okay, James has been sleeping. What tense is? Present perfect continuous. Ok, si l se present perfect continuous, se has been, yon aksyon ki te kòmanse. James te kòmanse dòmi yè. Ou, pa egzanp, depi yè nan 8 è, 10 è nan aswè. Enben, jiska maten an la, James ap dòmi. Enben, yo di, ah, James ap dòmi depi yè. Si w vin mande pou li, ah, depi yè James ap dòmi. Donk, si m ap di James ap dòmi depi yè, pa bliye depi se present perfect continuous, se swa since oubyen for. Depi yè la, èske yo aksantye sou dire a, oubyen te lè l kòmanse dòmi an? Yo aksantye sou lè l te kòmanse dòmi an. Lè l te kòmanse dòmi an, èske se 3 zè yo di, 4 è yo di, oubyen yè a, èske se pa pwen de depa la? Yo di, depi yè, kisa l ap ye la? It's supposed to be since. Since. Yo aksantye sou lè bagay la te kòmanse a. Ok. James has been sleeping since yesterday. Dakò? Yo pa di James gen 10 è de tan depi l ap dòmi. Yo pa di sa. The last one is, Daniel and I have been learning English 6 months. Daniel and I have been learning English 6 months. Daniel avè m, nou genyen 6 mwa depi n ap aprann anglè. Ok, men nou still ap aprann. Ann ale, egzamine ki tan, epi pou mete since oubyen for. Let's go. Ann ale, ann ale. Daniel and I have been learning English 6 months. What do you think? Since, for, ago? Ann ale non, ann ale. Kòmante, comment down below to choose the correct one. But look at the tense. Ok, you finished to do that. Ou fini fè sa. Ann nou egzamine. Daniel and I have been. What tense? Present perfect continuous. Sa vle di Daniel avè m t ap aprann anglè e nou still ap aprann anglè. Ok, ann nou wè. Depi 6 mwa. Donk, sa vle di nou gen yon kantite de tan depi n ap aprann anglè a. Nou gen 6 mwa depi n ap fè sa. So, we say for. For 6 months. That's great. All right, we've been practicing since, for, and ago. Remember, you use since for beginning with perfect tenses, and you use for for duration with perfect tenses. Ou itilize since pou debi avèk tan konpoze. Ou itilize for pou dire avèk tan konpoze. And you use ago with past simple to say before now or there is or about or past action. Ou itilize ago avèk past simple, ki souvan itilize alafen, men se pa tout lè fwa, ki vle di anviwon oubyen il y a, avan, kounye a. I think you understand. Let me say back all the sentences before going. Ban m di tout fraz yo avan ke m ale. Ban nou pwononse yo ansanm. We have been working since 8 o'clock this morning. I learned to drive 15 years ago. They have played football for hours with Tom. Mark has been teaching English since 2010. 3 years ago, he visited the pub. It has been a long time since I met her. James has been sleeping since yesterday. Daniel and I have been learning English for 6 months. I hope this lesson helpful. Mwen espere ke leson sa a itil. E nou aprann li, nou konprann li, bagay nou te konn fè. Nou wè nou konprann li fasil. Fè m konnen nan kòmantè a, men youn nan bagay, pataje, like, kòmante, paske ou dwe fè m konnen kote w ap gade m, èske w aprann yon bagay de nouvo, èske w renmen sa k ap fèt la, pataje l, abòne si w fèk moute sou chanèl la, pale de travay sa, paske se yon travay kolosal, se yon travay enpekab ke mwen menm m ap fè sou chanèl Lang Mwen Toupatou. I love you so much. Catch me later. Do not remember if you have question. Pa bliye si w gen kesyon, kounye a m ap fè l yon lòt jan. Si w gen kesyon konsènan kou sa a, w ap poste l anba kòmantè a. Men si w gen kesyon sou kou ke w ta renmen m fè, m ap fè l pa short video. Sa vle di m ap poste de videyo kout jan YouTube ba nou an. Nan videyo kout sa yo, m ap di a, m ap pran kesyon sou fraz. Di m ki fraz ke nou ta renmen mwen fè videyo pou nou. Ok, tout moun ap poste. Konsa tou, m gen dwa di, m ap pran pwononsyasyon. Ban mwen de mo oubyen de bagay ke nou gen pwoblèm nan pwononsyasyon. Tout moun ap poste yo, e si w vle sa fèt pi rapid pou yo pran ka pa w la, w ap like kòmantè moun ki deja di sa w di a, plis kòmantè, plis moun pale de menm bagay la, m ap fè videyo pou nou. Si m vle pale de gramè, m ap fè on short, epi nan short la m ap di tout moun ki gen kesyon sou gramè, poste yo nan kòmantè videyo short la. Se konsa ke nou pral fè l. It was a pleasure. Bye for now.